Salut tout le monde, c'est encore moi, Judney Saint-Ilus, votre présentatrice. Bienvenue sur Télétrip et vous suivez votre émission favorite, Dim. Dim est une émission chaque semaine sur la Télétrip pour vous apporter du bonheur avec une personnalité publique. Juste avant d'introduire notre invité, je dois vous dire, les amis, que vous devez vous abonner à la chaîne, d'activer la cloche de notification, de liker et de partager. Nous avons sur le plateau aujourd'hui une personnalité publique assez connue dans le monde de la photographie et ce n'est autre que Chag Image. Bonsoir Shaggy. Bonsoir Jude. Comment vas-tu? Très bien, merci. Et toi? M kontan wè w jodi. Sa pase. Fòk ou di moun yo kiyès ou ye, kisa w ap fè, parlez nous de vous un peu. Ok. Tout d'abord, mèsi paske nou resevwa m. Se yon plezi, se yon onè ke m avèk ou aswè a. E mwen se Serge Guy Chadic, se non ofisyèl la. Men yo konnen m sou non Shaggy. Voilà le nom de Chag Image, Chag Image. Chag Image se yon pasyone de la photographie, se la tout lanmou an ye depi 2016, tout pasyon, tout enèji ale la. Men tou se yon etidyan a la faculté linguistique ki tèmine depi 2014. Men fotografi a pran tout tan ki fè ke nou poko ka remèt memwa, donk n ap travay sou sa. An gwo se sa. Merci Shaggy. Nou pral pran poz pandan ke nou pral gade kèk nan reyalizasyon Shaggy yo. Nou sot gade kèk bèl priz Shaggy. Shaggy, félicitations. Je te félicite. Yon bèl fotograf. Men jis avan nou rantre nan manman koze yo, nan manman koze yo, m pa ka pa salye sponsò nou yo ki se Rubos Boutique, la famille Lunaire Jean-Jacques, Francky Michel, Di Cannavaro, Collège Marie-Dominique, NNS AD et Fort Royal Hotel. Ou pare, Shaggy? Pare. Are you ready? I'm ready. Nou pral rantre nan premye ribrik nou, ki se kesyon pou lapè. Yes. Nou pral fè lapè avè w, Shaggy. Ann fè lapè a nèt pou jodi a. Première question de la rubrique, Shaggy, kisa fotografi vle di pou ou? Ah la la, fotografi se tout mwen menm, se nanm mwen, se vi m. Depi w pale m de fotografi, ou leve tout plim sou po m, ou konprann? Fotografi se la m eksprime m pi byen, se la mwen libere tout strès mwen, se la mwen jete tout strès lavi a ban mwen, se la mwen moutre tout lanmou m genyen pou lavi a, pou moun, etc. C'est ta plus grande passion à ce qui paraît. Deuxième question de la rubrique. Si ou te gen pou ou t al viv nan yon zile pou kont ou, ou t ap gen posiblite pou pote 3 bagay, kisa yo t ap ye? Premye bagay la se kamera m, se bebe m. Dezyèmman, m panse m t ap pote yon liv. Wi. E twazyèmman, kisa l t ap ye? Je sais pas. Petèt yon boutèy dlo. Ok. Troisième question de la rubrique. Ki modèl ou nan mond fotografi an? Lè m fèt kòmanse, mwen te genyen Hugues Robert Masson, ki se moun ke m panse m swiv plis. Se yon mechan fotograf ayisyen. Answit, mwen te genyen 2 moun ke mwen swiv anpil, se yon peti Gwavyen, Wismy Frontin, ke mwen gen pou m remèsye l anpil tou pou Chag Imaj. Chag Imaj sa l ye jodi a gras a Wismy Frontin an pati. Paske se li ki ede m nan depi o debi pou m vin yon pwofesyonèl. Se li ki toujou ap ede m jiska prezan. Donk se kolèg mwen tou nan Wifograf, nou travay ansanm. Epi twazyèm, se yon moun ke m renmen amò, se ti frè m, Guichard. Guichard se yon mechan fotograf, se yon fotograf ki fò anpil, ki pa eksprime l menm jan avè m, men ki metrize yon bagay ke mwen menm m pa konnen m ap ka metrize yon jou. Guichard se yon gwo retouchè, se pi bon an daprè mwen. Se li ki ede m tou nan retouche foto. Donk m kapab di 3 sa yo. Hugues Robert Masson, 2 Petit Gouavien, Wismy Frontin et Guichard. Hello, hello! Quatrième question de la rubrique. Ki leson ou te aprann nan primè ke ou pa janm bliye? Wololoy! Caonabo fini an prizon. A Isabela, et quelques mois plus tard, pour l'Espagne, il disparut en mer. Qui le vendait en allait, qui le vendait en allait. Sou sa, m te sonje m te gen yon resitasyon ke m te ap fè de leson sa. Se ti mizik sa ki te sove m. Paske m pa t konn leson an vre non jou sa. Se chante a ki te sove m. E malerezman, yo pa t vle n chante. M sonje tout klas la te anvi chante, men chak fwa yo chante, nou toujou te lage ti melodi. Yes. Cinquième question, la toute dernière de cette rubrique, Shaggy. Ki vil ou ta renmen vizite? M gon lanmou pou Dubaï, pou achitekti Dubaï la. M panse si m ale nan vil sa, m ap gen anpil bèl bagay m ap ka fè avèk kamera m. Donk se yon objektif. Se pa panse sèlman, men m ap fè l. Ok. C'est la fin de cette rubrique. N ap pran yon ti poz e n ap tounen avèk kesyon pou lagè yo. E, m pa la. Voici, voici des livres de mathématiques. La pitié dangereuse de Stefan Zweig. L'économie. Men yon komisyon madanm ou voye pou ou. Li di kouzen, kouzen, li lè pou tounen. Gengem, gengem, gengem. Kesyon pou lagè. Chapo ba, chapo ba, chapo ba, chapo ba. Wi, nou rantre nan ribrik nou ki se kesyon pou lagè, nan dezyèm ribrik nou. E nou pral poze Kòman w pa vle fè lagè? Fò m di w, relax, ou fin fè lagè. Relax. Mwen men konsa m ye, son moun konsa m ye. M fin fè lapè ansanm avè w, m ap fè lagè ansanm avè w. Ok, men ak Shaggy, nou ka chanje done yo. Non, non, non. M pa gen eksepsyon ditou. Ok, nou pare. Première question de la rubrique. Èske Shaggy Maj debouche kola deja? Toutan m ap debouche kola, m debouche Prestige, m debouche kola kouwòn, m debouche koka avèk ti bouchon, m retire avèk dan, m retire avèk lòt bouchon, wi. Dezyèm kesyon. Se mwen k ap poze kesyon oubyen ou menm? Ou menm, men m reponn premye a. Kòman w fè prese konsa? M poko fini. M poko fini mwen menm. Èske Shag depisle yon moun deja? Oh non. M poko marye. Dakò. Shaggy, dezyèm kesyon m pou ou. Ou ta genyen 4 mannken sa yo. Fleur de Lille, Petite Sirène, Vaïcha la Grande, Martine Pierre. De ladan yo t ap juste pour trip, youn ladan yo t ap pran l pou marye ansanm avè l, epi youn ou pa t ap menm okipe l lè w wè l nan lari, pa salye l ditou, menm yon ti rega w pa t ap ba li. Tu as le choix, balon an nan pye w, m ap tann ou. Se yon kesyon pou lagè vre paske ou ban m 4 gwo mannken nan vil la. 4 mannken ke m respekte, 4 zanmi m. Èske m oblije fè chwa yo? Exactement. C'est ça la question. Ok. Youn ke m pa t ap okipe ditou, se Vaïcha la Grande. De pou trip, manman! Waw! Antouka, m t ap marye a Martine Pierre, epi m t ap trip a de lòt yo. Kiyès yo ye? Petite Sirène avèk Fleur de Lys. Ok! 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 Shaggy, Yes. Twazyèm kesyon m pou ou nan ribrik pou lagè a. Èske sa pa konn rive lè w ap fè foto nude yo tounen w trepye? W ap vin fè youn lakay la? Non, m pa di sa. Men m poze yon kesyon. Ah, m panse w te bezwen konnen vre. Non, m pran fòmasyon pou sa, donk m aprann jere emosyon yo. Ok. Katriyèm kesyon m pou ou, Shaggy. Kiyès ki nan vi w kounya? Ban m non moun ki nan vi w kounya. Fanmi m yo, manman m, papa m, ti frè m, ti sè m. M pa gen mennaj. Ou enterese? Ok. Demwazèl ki avèk Shaggy pou le moman, ou konn sa l di? Li di konsa ke l pa gen mennaj. Donk, se zanmi l ou ye. Zanmi, jis zanmi. Jis zanmi. Senkyèm kesyon, Jude. Senkyèm kesyon, senkyèm e dènye kesyon nou. Ala. Shaggy, èske w sonje, bon, se etidyan w ye? Wè. Ou te ye? Pa vre? M toujou etidye. Ah, ok. Èske w sonje pi vye kote w te manje nan Pòtoprens? Paske m konnen depi w grangou ba w nan Pòtoprens, se tèt chaje. Ou leve bagay sa nan lespri m la. M gon bèl eksperyans. Bon, men m pran l tankou eksperyans. M te nan dezyèm ane fakilte. Bon, bagay yo pa toujou fasil. Lè sa a, ou konn ale avèk kòb la, ou oblije fè feyè, eksetera. Lè sa a, gen dwa 50 goud ki rete sèlman. M sonje de twa mesye te mennen m lavil, nan garaj, pou moun ki konn Pòtoprens byen, lavil anba anba nèt la, kote yo di k rele var kounye a. Nèg yo mennen m anba on dra, frape on diri ak sòs pwa la pou 50 goud. Yo, m ap manje bagay la, m mande sa m ap fè la. Non, men se te yon eksperyans, sa te ede m, te ede m konprann bagay, epi sa te ede m tou pou m travay plis pou moun mwen ye la, epi moun mwen vle vini pi devan. Ok. M swete w pa t gen dyare apre. M pa sonje, men m pa kwè. Ok. N ap pran yon ti poz e n ap retounen avèk defi jounen an. Medam e mesye, rete sou wet, rete sou wet, rete sou wet, rete sou wet! Eh oh! Eh oh! Je suis là! Je suis là! I'm here. Les amis, se te sa defi jounen an. Nou te bande je Shaggy pou l te ka pran m an foto. E nou pral wè kisa sa pral bay, paske dans Faces Haiti, se li ki te ranpòte gran mayòt lan. Et ça a été super. Men jis avan, Shaggy, pale nou de konkou an, kijan sa te ye, tout sa. Wi, m ka pale de li san m pa wè. Ok. Faces of Haiti se yon konkou ke yo òganize sou Instagram, sou paj bien sûr Faces of Haiti, se yon seri de fotograf ki te òganize l. Yo te chwazi yon tèm pou mwa a, e se te moun ki ta pral gen, premyèman yo t ap chwazi pi bon foto yo, answit moun ki gen plis vòt la ta pral ranpòte pri a. Etan done yo te pale de mango, mwen avèk, jan m te di w la, m se yon lengwis, donk mwen aprann marye imaj avèk pawòl. Donk mwen te gade pou m wè ke ki imaj ki te ka plis frape moun yo, ki plis ayisyen, ki plis ale ak. Se pou m sonje ke se pa gen youn nan nou ki pa gen yon istwa ki lye avèk ti wòch nan mango. Swa nou te konn yon moun, swa nou te konn elèv lekòl nou ki te konn tire wòch nan mango. Donk, depi n di mango ann Ayiti, se tire wòch ladan. Donk, mwen te chwazi yon bèl foto, yon priz ke m te reyalize avèk kèk lòt fotograf ki zanmi m. Donk, m te mete an sèn kote yon wòch k ap tire nan mango, epi, bon, aprè, avèk anpil risk, men m te reyalize, m te, answit, pou kesyon vòt la, moun Tigwav te mobilize, m remèsye yo pou sa, avèk anpil lòt zanmi ki te ban m kout men, e gras a vòt la, m te genyen premye pri. Moi-même, à te dire vrai, j'ai voté et j'ai apprécié cette initiative. Merci. Félicitations encore une fois. Merci, Joe. Ban m fè yon ti demare, ban m fè yon ti demare, ban m fè yon ti demare, paske defi an fini, fò m demare. Ah bon, pi bèl ke talè a. E kounye a la w wè byen. Yeah. Juste avant m ale, m pa ka pa saluer les indispensables de cette émission, ki se Ruben Jean-Jacques derrière la caméra et NNSAD, plus précisément notre styliste Jean-Wibert Pierre. Je dis merci à tous. Paske jan w wè m jodi an, nou tèlman dope. Et je remercie également l'Hôtel Fort Royal qui nous a accueillis pour ce cinquième numéro. Je vous dis à la prochaine. Et fò m remèsye w tou, paske m te kontan wè w. M te tèlman kontan wè w jodi an. Ça a été un plaisir. Pi devan toujou pou pi bèl bagay. Mèsi paske nou te resevwa m. Jan m di nou an, se yon onè. E sa montre m ke travay mwen an nou apresye l nan vil la. M swete ke emisyon sa a rive pi lwen pou nou touche plis moun, touche plis kouch sosyal. Sa k ap ede ke moun yo konnen èv e travay ke nou menm Peti Gwavye ap fè nan vil la. E ou se yon moun ke m apresye anpil. Donk se te yon plezi pou m te rankontre w. M swete n ap gen anpil bèl travay pou n reyalize ansanm. Sa se yon pwomès. Anpil, anpil. On pwomès. Yes. Stop la. Je vous dis bye bye et à la prochaine. Merci à tous et à toutes.